Ou konn yon sèvis w ap rann tèt ou pou mwen? W ap retounen lekòl pou al aprann kòman devenir un vrai homme. Paske m plis wè w sanble avèk yon ti pantan, ti pèdan, yon arivis ki fèk pran tan sou fanm. Yon vrè òm ap toujou gen respè pou madanm li. E l ap fè valè tèt li, l ap fè valè madanm li tou. Ou poko prèt pou yon vrè òm. Ou konn kòman yon vrè òm fè valè madanm li? Li ba l yon bag pote. Ou konprann? E se menm bagay la, wi, e se menm bagay la Jerry pral fè pou ou tou. Li pral ba w yon bag pote. Donk, l ap fè valè w antanke fanm. Gade m byen pou wè. Gade m Anderson. Ou wè m pa yon fanm ke tit ka fè mache. Ou konn yon sèvis w ap rann tèt ou pou mwen? W ap retounen lekòl pou w al aprann kòman devenir un vrai homme. Paske m plis wè w sanble avèk yon ti pantan, ti pèdan, yon arivis ki fèk pran tan sou fanm. Yon vrè òm ap toujou gen respè pou madanm li. E l ap fè valè tèt li, l ap fè valè madanm li tou. Ou poko prèt pou yon vrè òm. Ou konn kòman yon vrè òm fè valè madanm li? Li ba l yon bag pote. Ou konprann? E se menm bagay la, wi, e se menm bagay la Jerry pral fè pou ou tou. Li pral ba w yon bag pote. Donk, l ap fè valè w antanke fanm. Gade m byen pou wè. Gade m Anderson. Ou wè m pa yon fanm ke tit ka fè mache. Ou konn yon sèvis w ap rann tèt ou pou mwen? W ap retounen lekòl pou w al aprann kòman devenir un vrai homme. Paske m plis wè w sanble avèk yon ti pantan, ti pèdan, yon arivis ki fèk pran tan sou fanm.